dans une seule machine, dans un cycle. Hein, c'est un cycle où on met 40 kilos de déchets plastiques. Et avec ces 40 kilos, on va obtenir environ 30 litres de diesel. Et avec ces 30 litres de diesel, on va faire fonctionner un camion de collecte des déchets ménagers pendant une journée entière. Le camion de collecte des déchets ménagers, il va chez les particuliers, il collecte du déchet plastique. Ce déchet plastique, il est ramené au laboratoire Earthwake. Earthwake le transforme en diesel et ce diesel retourne dans ce même camion poubelle. On est vraiment dans une illustration parfaite de l'économie circulaire. La pyrolyse, c'est un procédé qui existe depuis longtemps, qui consiste à chauffer le plastique à 450 degrés sans oxygène. On casse les molécules de plastique et le plastique revient à son état d'origine, qui est le pétrole. Le gaz émis par ce processus de pyrolyse, on va le récupérer pour faire fonctionner la machine. Ce qui veut dire qu'elle est autonome en énergie. On n'a pas besoin d'aller chercher de l'énergie à l'extérieur, puisqu'il est produit par la pyrolyse elle-même. On a essayé de trouver des solutions pour faire en sorte que le déchet plastique ait de la valeur et que ça suscite son ramassage. Et nous, notre ambition, c'est de contribuer d'une façon très pratique, très concrète, à éliminer une partie de ces déchets plastiques sur la terre avant qu'ils ne rejoignent la mer. On a fait en sorte d'avoir une machine qui soit pas trop grande, qui soit pas trop coûteuse, qui soit relativement simple à manipuler et en plus qui soit mobile. L'idée, c'est de pas avoir besoin d'avoir fait Polytechnique pour être un opérateur de cette machine. Nous, on veut vendre cette machine autour de 50 000 euros. Évidemment que 50 000 euros, c'est 10 fois moins important que des équipements industriels qui valent des millions d'euros. Mais pour une communauté, pour un quartier, pour une petite ville en Afrique ou en Asie, ça reste une somme relativement importante. Et nous, notre pari, c'est que cet équipement, il peut être rentabilisé par celui qui l'opérera et qui arrivera à se fournir cet équipement. Et à force de produire du diesel gratuitement, eh bien, ça viendra amortir le coût de cet investissement. C'est ça aussi notre pari, parce qu'on se dit que si on veut que ça soit durable, il faut que ça soit rentable. Kòman w ye? Alò, ou nan lari a, se kisa ki mete w nan lari a? M nan lari a dèske m nan lari a, m gon timoun nan men m, m pa gen moun k ap ede m ansanm avè l. E lè fini tou, m pa gen papa k ap ede l, lè fini tou m pa gen fanmi k ap èd mwen ansanm avè l, m pa gen moun pou ki ede m ansanm avè l. Depi kilè w nan lari a? M nan lari a anpil lontan. Byen lontan. Jodi a, si m byen konprann, timoun sa a, l ap dòmi nan lari ansanm avè w? M dòmi nan lari avè l, m leve nan lari ansanm avè l. Men kisa w ta renmen mande Leta ayisyen pa rapò avèk feblès li, non sèlman. M ta mande Leta ayisyen pou yo ta ban m yon èd ansanm avè l, tankou èd pou yo ta ban m yon kote pou m stab ansanm avè l, pou m pa nan dòmi nan lari ansanm avè l, paske gen de pafwa lè m ap dòmi nan lari a, yo kale m mal. Pa kriye, cheri. Pa kriye, ou pa bezwen kriye, sa vle di lavi an se konsa l ye. Lavi an se konsa l ye, ou pa bezwen kriye. Donk anfèt, donk timoun ou an ta renmen wè, an kèlke sòt, jan tout paran gen posiblite pou l gon doktè nan men l, pou l gon polisye nan men l, donk ou ta renmen timoun ou an vin yon bagay demen si Dye vle. M dòmi nan lari a, m wont. Gen moun k ap pase, y ap gade, y ap pale m mal ak timoun nan m ap dòmi nan lari a. Y ap di nou pa dwe dòmi nan lari a ak timoun nan. Lari a pa bon pou timoun nan. Men m pa gen kote pou m al avè l e nan lari a m oblije dòmi ansanm avè l. Alò, men gen anpil moun nan dyaspora kòmsi ki bay sipò pa rapò avèk moun, ki, ou pa ta renmen voye yon mesaj bay moun dyaspora yo, donk ou ta mande yon sipò. Pa kriye bebe, pa kriye. Ou pa ta renmen voye yon mesaj ba yo, pou ta mande yon sipò? Dyaspora yo, gen anpil moun ki gen kè sansib ladan yo. M te lo kenbe. M ta renmen pale ak dyaspora yo, tankou la m ta pale avè yo, m ta di konsa, si yo te ka ede m ansanm ak timoun nan pou yo mete m chita yon kote ansanm avè l, paske m se yon jèn, lè m chita nan lari ak timoun nan, gen de pafwa m santi m wont. Ou pa gen telefòn? Ou pa gen telefòn. Men si yon moun ta bezwen jwenn ou, kòmsi l ta. Ti bwat nan men m pandan m ap dòmi yo pran. Men nou ka kontakte w bò isi a si n ta bezwen jwenn ou. Sou ki plas n ap jwenn ou egzak? Ou ap jwenn mwen sou Place des Artistes la, w ap jwenn mwen lè lajounen, m al lòt bò a. Non pa w se? M rele Jessica. Jessica kisa? Ou pa ta renmen fè yon biznis? Kache. Wi, tanpri depi m ta renmen depi yo ta ban m yon kote pou m stab a timoun nan, tanpri pou m pa nan mache nan lari ansanm avè l ankò, pou yo ta ban m yon bagay pou m ap regle yon aktivite. Lè timoun nan bezwen bagay pou m ka ba li l, si l ta bezwen sandal tou pou m mete l nan pye l, si l ta bezwen moso kòkè pou m achte met sou li. Men kisa w fè menm pou bay timoun nan manje? Tankou pou m ba l manje, se met, tankou gen moun ki konn vin bò sou plas la, lè yo wè l, yo ban m.